Kouche, mwen menm, ansanm avèk Obed, met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Apre sa, Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann, li retire l. Obed goumen avèk ti misye, ou gade l? Wi, goumen avè l. Ale gade l oubyen pale avè l? Mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? E lè l vin peze, e lè ou vin, ou di konsa, ou lage kou l la pou ka retire l. Lè m monte, m kenbe de pye l. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sanblan, tande byen. Ok, ou te peze. Tande byen, tande byen. Ou t ap peze pye yon moun, kòman ou fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske l ap chache yon detant. Se men l ap voye. Ban m di w, ban m di w talè. E kote w rive, ou bay genyen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m genyen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay genyen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m peze zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè alò? Epi ou menm w ap peze kou l aprè sa. Non, mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? Non. Ok, m poze kesyon pou nou mesye. Èske nou gon gwoup gang? Èske nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. Se poukisa w fè ou vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w la? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske w regrèt lye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. Èske w regrèt? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen, nan riyèl a Césaire. Nan riyèl a Césaire lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa, premye fwa l t ap fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa, poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di tiye l la. Nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Lè l pipi, li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon, pou l kapab bwè li. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kab di nan sa kounya pandan ou kanpe devan la, ou di ou koupab? Ok, premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki fè ke Ou menm gen relasyon a Barbecue Obed? Ki relasyon ou gen a Barbecue? Mwen pa gen relasyon avèk Barbecue. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Barbecue k jwenn ou e pa w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Barbecue t al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon yo pou kont mwen. Se te mwen menm. Ou te lè Barbecue kote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m te gentan nou deja. M pa t ap pran desizyon an pou kont mwen. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Barbecue ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, li t ap pi nòmal, li t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Barbecue pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Ki desizyon? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou te mennen w non. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn sa w deja? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Se pandan m rive la pou eksplike. Non. E poukisa w t ap tann aval yo a konnen nou se tèt ou? Ann nou pran twazyèm nan. Michel, ou pa gen anyen pou.